distrè m la. Madanm mwen pati depi maten m pa wè madanm mwen. Bon, kote li pran? Li di m l al pran kòb pou manman l. Men li pa janm vin. E m bezwen l la m pale yon bagay ansanm avè l la. Si te gen yon pwoblèm li t ap rele, sa m ap fè la? Se m rele l mande kote l ye. Depi maten madanm mwen pati la. Alo? Alo? Bebe cheri, sa k ap fèt? Bon, m pa janm wè depi maten w leve w pati kite m nan kabann la. Hein? E nan laptop la m ye la ki fè m pa chagren m, ki m ap distrè m la. Bon, w pa janm vini. Di m non, di m non sa w ap fè, kote w ye? Tèt chaje, m konnen abandone w abandone kay la wi. Bon, m pa janm wè w. Abandone a. M konnen nan bank lan m ap sòti, te gen yon pakèt moun nan bank lan, kounye a avan pou m voye kòb la, se yon pakèt tan. Wi. Ebyen ok, ok cheri, m ap vini. Aprè 2 minit m ap rive sou ou. Dakò bebe. Dakò cheri. Oh mezanmi mesi wi. Oh chéri. Hello babe. Kijan w ye? Mwen anfòm, ou menm? Mwen anfòm. Bon, depi maten ou pa di m nan pa m fini. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Te gen yon pakèt moun nan bank la, vit chita dwat la. Ou di bwè la nan A w ap bwè, zanmi. M ap pran plezi, pou kont mwen, ou pa di. Bank la te tèlman chaje moun. Kounye a, pou m voye kòb sa ale, pakèt, pakèt moun ki vin fè transfè. Se sa k fè yon ti bagay m ta bwè la w pa bwè. A ou konnen m pa renmen bagay sa yo. Ou pa bwè koka tou? Non, mèsi. Apa w di m abandone kay pou kisa? M konnen w abandone kay la, w ay bwè, m ta bwè, m ta pran ti plezi, m pa bwè. Ou konnen depi w pa la, m pa anfòm, m gen anpil pwoblèm. Ah bon? Enben ok, m la. Ou pale a manman? M la. Wi, m pale avè l wi. Kounye a kè m kontan ou vini. M apèn voye kòb la koulye a wi, m apèn voye kòb la koulye a, m prale eseye rele l pou m wè si l jwenn kòb la pitit. Chaje. Bank la tèlman chaje e moun. E kounye a sa w fè la? Ou di w p ap bwè? Bwè ti kòk la nan lari. Ou pa rele manmi pou mande si l jwenn kòb la? An! M potko janm fè sa. Kot telefòn nan? An ok manmi. Bon m konnen m apèn vini m fatige, ban m eseye rele manman m pou m konnen èske l resevwa kòb la. Oh! Pitit mwen k ap rele m. Alo pitit mwen, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Wi, mwen apèn sot voye ti kòb la pou ou wi. Èske w resevwa l deja? Ah, ebyen ok, ok. M apèn sot voye l, m apèn rive lakay la. Al chèche l pou w ka fè òganize afè w, dakò? Ebyen ok, w a di m si w resevwa l. Chèche l, lè m vini m ap di w tande. Ebyen dakò pitit mwen, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil. Mezanmi, kote kredi sa prale mesye? Pitit la voye ti kòb la pou mwen, m pa ka jwenn li. Bon, m ale pou m ale rele li pou m ka di l m pa jwenn transfè a. Chita la pou m ka rele li avan m rive lakay la. Ban m rele li. Ah, ou konnen. Depi ou wè li jwenn ou konnen distrè nou. Oh, kiyès k ap rele m la? Genlè manman m cheri. Oh, manman m rele m. Alo, man. Alo, pitit fi m, kòman w ye? Ah, pitit, nan lari m ye la, m soti, m pa menm rive lakay la menm, pitit. Apèn m soti nan biwo a, m sot pran ti kòb la w te voye pou mwen an, m pa ka jwenn li, tout bagay fèmen, moun yo t ap pale, yo t ap fè manifestasyon, yo di. Kisa? Tèt chaje. Gen manifestasyon? Oh, enben moun sa yo pa konn sa yo vle. Moun yo t ap fè manifestasyon pou yo te ka desann kòb la, yo te di kòb la te twò wo, kounye a la menm yo desann li bon. Men yo tounen ap fè manifestasyon ankò, yo di konsa kòb la twò ba. Wi e konsa pitit mwen, moun sa yo pa konn sa yo vle pitit. Ebyen ok, pa gen pwoblèm pitit mwen. Ebyen lè m rive m ap rele w dakò. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, li pa resevwa kòb la non. Poukisa? Paske gen manifestasyon, pyès bank pa ouvri. Tèt chaje bon. Ou te di konsa pi mete sekirite pi vin kòb la, bon konn mwen fè Ayiti a, ou konn depi nou voye yon kòb, moun nan gen espwa. Konn sa m Men tèt chaje. Genlè manmi pral rele m ankò, m ap tann apèl li. Tèt chaje. Ebyen dakò, sa n ap fè la? M pral fè yon ti mache, kon jodi dimanch, m ap fè tout jounen an kouche la. M pral fè yon ti mache la kounya. W ap ret kouche la? Ou konn ap mache depi maten la epi w pa m kounya. Pa rete non. Depi maten m pa wè nèg mwen yo non. Pa rete non. Non, m pa vle sa. Mèsi. M ap vini. Dakò. Madanm cheri, sa k ap fèt? Waw! Dat m kite Ayiti cheri, sèl ou menm ase k fè m panse avèk Ayiti. Tèt chaje bebe, kilè m ta wè m rankontre avè w? Si m te ka pouse zèl m antre dèyè a la. Ah, ou konnen bebe, ou konnen. M anvi w tou menm jan an bebe. M anvi w bebe, m anvi w, m anvi w. Ya, non, e pa avè m medam yo ye. Non, pa mwen. Se yon zòn ki gen anpil Ayisyen. Medam yo ap jwe, se yon plas mwen ye la a. Yo blofis yo. Ah, ou konnen bebe, ou konnen. Ah, konsa lavi a ye bebe. Jodi a l bay yon ti solèy, m oblije rete a bout pantalon, mayo bout manch. Konnen. Men yon ti iPhone wi m genyen. M pa gen gwo telefòn bebe, ou konnen. Se pa janm pa pale andeyò, lè w ap pale andeyò, se pa madanm nan ap pale. Talè cheri, talè, talè. Yon patnè m k ap vini la. Talè m ap rele w, m ap rele w. Sa k gen la Bigo? Sa k ap bay la? Sa k regle? A madanm Ayiti m ap pale la. Konnen chaje fanm, pa la fanmi. Ah, ou konnen konsa bagay yo ye. Sa k cho menm, sa k cho? Ah, kisa ou konnen frè m? Ti fredi a k ap fatige m. Malgre m di fanm nan pa gen fredi, men. M bwè ti kale kò m, donk pran bizou. Ah, ou konnen, konsa bagay yo ye. Sa k regle menm? Bon, n ap gade. Kòman pran nouvèl moun yo dèyè a la? Ou konnen tout moun yo anfòm frè m. Depi maten m nan lari la, m te lakay la la. Fon vire la, ou konnen ou vin bay baz. Vin mache menm sa w konnen sa k pase la. Madanm mwen fè m ki voye yon ti lajan Ayiti la. Adje. Ayiti nou nan pwoblèm Ayiti. Sa w di m la, sa k pase menm? Li voye yon ti kòb pou manman e frè m. Yo vòlè kòb la oubyen? Ah, pito yo vòlè te vòlè kòb la, nou ta tounen fè yon lòt transpò ankò. Sa k pase la? Monchè sa k vin pase, li fin voye kòb la pou manman. Menm tande moun yo ap plen Ayiti la, kòb la te chè vrèman vre. Wi, kòb la te kenenpòt te chè, adje, adje, adje. 180 konsa, te prèske 200 goud Ayiti, yon dola ameriken. Kounye a la, m tande kòb la desann nèt, zewo zewo nèt. Men sa k vin pase la ankò, yo di konsa, manifestasyon, kòb la twò desann twò ba, tout bagay fèmen. Ya, maten m t ap gade m wè kòb la 70 mil. Kounye a manman menm taye dè ti kòb la, men manman pa ka jwenn kòb la, konsa l di la. Manman pa jwenn kòb la. Tout biwo fèmen Ayiti? Tout bagay fèmen, manman pa jwenn kòb la. Men sa pèp ayisyen bezwen menm. Bon, y ap fè manifestasyon di pou kòb la desann. Prezidan an desann kòb la, kounye a pou y ap fè manifestasyon poutèt kòb la ki twò ba. E maten m t ap gade nan jounal, yo te di konsa, diri te 500 dola, kounye a li desann 280 dola m kwè. Oh, men li bon, monchè. Bagay yo desann vrèman. Men lajan an desann nan bon. Men yo di y ap fè manifestasyon pou lajan desann twò ba. Pa pito nou menm isit lajan an te desann pou nou tou? Li ta bon pou nou. Bon, wè lè pou fè ti bagay, se bay nou valè kòb pou voye. Alò, fè yon semèn travay isit, li pa menm vini yon 200 dola ameriken kounye a. Tèt chaje, sa tèt chaje. Èt, men pèp ayisyen, kilè Ayisyen ap pran konsyans? Nan, Ayisyen vire, n ap bouje nou, n ap travay, men pa gen tèt ansanm pou bagay konsa. Yo di anpil wi, man. Pèp ayisyen twò mal, man. Sa n ap fè la? W ap lage? Nou va chita la. N ap fè yon vire, man. Ebyen, n al pran gwòg. Pa gen pwoblèm non. M al lakay ou, al pran bagay la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, n ap kwaze, man. W al lakay ou? N ap pale. M ap rele w. Pa gen pwoblèm non, baz. Dakò. Se gad yon lavi, mesye, gad yon lavi. Kote m pral jwenn a Ti Zo la menm? Fò m al chache pou m wè kote m jwenn Ti Zo, wi. Ah, ok, ok. M wè misye ap vini la. M al tcheke misye la. Ti Zo! Sa k gen, freo? Sa k gen la, mafya? Pa gen klè, m panse m ap kraze w wi. Sa k gen la, sa k gen la? Kote w koute a cha de gè sa? Oh, kote m ap ba yo? Depi w ap viv aletranje, gon jan pou ye, man. Mezanmi, men Ti Zo non, papa. Men bagay la m t ap di w la, frè. Ah, Ti Zo gen bagay nan men w wi. Sa pa janm an pàn, baz. E tande m te nèg ap woule bisiklèt isi, ap ba w pàn, bagay sa yo. Sa afè pàn nan, pa gen bagay sa isi, man. Gen bagay, gen bagay. Kòman w ye, freo? Yo, man, pandan n ap pale konsa, papa. Kot konn Kenny la, misye ap esplike m yon bagay ki pase Ayiti la. Kiyès Kenny? Ou kwè nan pawòl Kenny? Mwen nèg sa la, nèg sa pale avè m, mwen pa janm kwè nan pawòl misye non men. Nèg sa yon nèg ki pale tout bagay men. Se yon nèg m toujou met nan may mwen, misye se yon nèg ki lòk men. Tande, tande, tande. Misye ap esplike m, madanm li sot voye yon kòb Ayiti pou mwen, pou manman madanm li, bèlmè misye. Yeah. Monchè, tout biwo ki Ayiti, tout fèmen nèt. Kòman tout biwo Ayiti fèmen? Ou konnen kijan pèp ayisyen ye. Imedyatman y ap rele viv pou ou, apre sa y ap rele aba pou ou. Pèp la te leve nan mouda Jovenel. Yo di Jovenel pa vle, tout bagay moute byen wo, bagay, Jovenel desann kòb ameriken. Yeah, m te tande tout bagay manifestasyon t ap fèt akoz lavi chè. Kòb ameriken te gentan nan 30 dola, 1 dola ameriken te egal 30 dola ayisyen. Yeah. 150 goud. Ebyen kounye a la, Jovenel desann kòb la la a 62 goud. Konsa m kwè. Pèp la leve. Tout biwo transfè nèt ap fè grèv, yo fèmen. Poutèt kisa yo fèmen la? Yo fèmen paske kòb la twò ba. Ah non monchè, bon pèp sa pa konn sa l vle monchè. Bon vrèman. Pèp ayisyen se ba yo manje, ba yo baton. M konn wè tout bagay ki konn ap pase Ayiti, kraze, brize, wòch, boule makèt, tout bagay men. Ti sak diri t ap vann 500 dola, yo vann li nenpòt 280 kounye a. Bagay yo vin fè yon bon ti bese. Alèz, m panse tout moun yo te dwe kontan an Ayiti kounye a men. Yo te dwe ap viv tankou tout moun. E kounye a peyi a fèmen patnè. Non, m pa kwè nan sa. Dyaspora pa ka voye yon goud dèyè a menm. M pa kwè sa w di a monchè. Bon mwen m gen kòb m te voye pou manman m, pou pitit mwen, m oblije pa ka voye l. Non, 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 non. Bagay yo di man. Ah non, pèp ayisyen pa konn sa yo vle menm. Monchè, ban m rele yon nèg mwen an Ayiti paske nèg sa, m konnen kèlkeswa sa k ap pase an Ayiti, l ap konnen. Mwen m gen nèg mwen ki gen biwo transfè, m gen kouzen mwen, kouzin mwen, m rele yo, yo di m, fèk rele yo la, yo di m. Yo di w vrèman vre bagay la fèt vre? Ya. Chaje yo ti zo. Ban m rele misye. Yow, sa k genyen man? Yeah, m anfòm wi man, ou konnen m poze m isit man, m poze m malman, malman, so ou konn kòman bagay yo ye man. Yeah, ey, ban m di w non, apa kounya la menm m kwaze avè yon patnè menm ki di m konsa ke gen anpil manifestasyon an Ayiti man akoz de lajan ki twò wo man, èske se vre man? Lajan k desann. Akoz de lajan ki desann nan e ke manifestasyon ap fèt man. Paske m sonje ke anpil bagay t ap kraze brize an Ayiti poutèt lajan te twò wo, bagay, so m panse si Jovenel desann bagay yo kounya tout bagay an plas yo. M panse kè moun yo ta kontan menn. Oh oh, manifestasyon pi rèd menn poutèt lajan twò ba menn. Ah, pèp la pa konn sa yo vle menn. Oh my God man. Pèp la pa konn sa yo vle ditou non freo. Pwoblèm pou Ayisyen. Ah, tèt chaje. Enben ok, yo mèt kraze brize. Mwen m ap viv isi menn. Sèl bagay m konnen m se yon nasyon Ayisyen se vre men so kote m ye a m pa ba w manti Ayiti bèl di m wi. Nan plato nou ye. Si se nan plato nou ye nou menm. Yeah man, ou mèt tande peyi pa bon kite m chili toujou frè. Sa m pa prale vre. Anben ok kolòn, tchaw baba. Yeah. M sa w voye nèg la ale. Aje man. Gèt. Ebyen Tizo sa n ap fè la menn? Mwen m ap lage men. Mwen m pral la paske. Paske ou konnen l fè frèt menn. Ebyen ok menn, n ap kwaze. N ap pale so, sou kon fè kite pou mwa desanm pou nou wè kòman bagay yo ta ye menn. Ebyen ok baz. Ebyen ok anfòm, respè. Ya pale. N ap pale. Staff la, staff la, staff la. Staff la, staff la, staff la. Yeah, Tizo. Abòne, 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 pataje pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Kòmante. Like. J'aime. Epi share. Epi pataje, pataje. Di kiyès nou plis renmen nan 5 moun sa yo, paske m konnen mwen n ap renmen plis, mwen ki aktè prensipal la. Sa se nou 5 a. Kite kòmantè yo, kite kòmantè yo pou atis yo. K ap travay pou nou. Di sa nou panse, sa nou panse, sa n ap fè yo, si nou renmen. Jodi a e 5 gwo atis ki nan kay la. Rès yo pa la. Nou 5 atis yo, rès yo pa la. Yeah, alèz, alèz, ou konn sa li deja, pataje, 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 pataje. Pa bliye kite kòmantè pa nou an. Kite kòmantè yo, kite kòmantè yo pou nou di sa nou wè nan travay yo n ap fè a mezanmi silvouplè ankouraje nou. Jodi a e bwè ase n ap bwè. Men ni. Epi nou ka kite kòmantè pou nou di kisa nou ta renmen pou nou pote pou nou. Epi nou menm n ap fè tout sa k depan de nou Tout sa nou mande nou n ap fè. Men fò nou ta kite kòmantè ekri pou nou e pataje pou nou, pou nou wè travay la n ap fè a. Pou nou ka ankouraje nou, se sèlman konsa w ka ankouraje nou avèk Si gon bagay ou pa renmen, sa w pa renmen an di l, sa w renmen an di l. Wi, mwen di. Anba videyo a. Anba videyo a di pou nou, pou nou ka aranje nou. N ap vini avèk bèl bagay. E n ap pwofite di w yon gran mèsi, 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 yon gran babay, n ale, a la pwochèn. Dakò, tchaw!